Ah! Kè m kontan. Ou konn sa k fè sa? Paske m reyalize depi yon moun w ap priye Bondye, ou ka pran nenpòt pozisyon pou w priye l. Tout jan w priye, ou rele l, l ap vini. Ou pa bezwen yon kote egzakteman. Depi kè w ouvri pou li, l ap antre. Ou pa remake sa? Ah wi Djidji, sa w di an li reyèl. Paske depi w ap priye Bondye, ou ka pran tout pozisyon. Ou ka rete jan w vle. Ou ka kenbe men. Ou ka met ajenou. Ou ka rejwenn de men w yo pou priye. Men gen anpil moun ki inyore sa, ki panse se yon sèl kote lè w rele Bondye l ap vini. Men se pa vre ditou. Depi w rele Bondye, nan nenpòt kote ou ye, l ap vini. Jan w di an, se ouvè kè w pou l antre. Se reyalite sa w di an. Atan, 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 Rosie, se pa tout moun, ou konprann, se pa tout pastè tou ki nan menm bagay sa a. Gen moun ki konnen sa trè byen, sèlman yo pa bay nouvèl lan, yo pa di fidèl yo kòman pou yo priye. Se sa l ye, ou konprann sa? Men nou menm ki konnen nenpòt jan ou ye, ou rele Bondye l ap vin jwenn ou, enben se sa pou nou fè, pou nou pataje nouvèl la. Sa nou fè? N ap pataje nouvèl la avèk frè e sè nou yo. Sa w panse, Rosie? N ap fè sa? Ah, ou gen rezon, m bat men pou ou. M bat men pou ou. Sa w di a, se sa pou nou fè. Se nouvèl lan pou nou pataje, Djidji. Konsa, tout moun ap konnen nouvèl lan. Ki vle di, pa gen pozisyon ou pa ka pran pou priye Bondye. Ou gen dwa nan biwo w w ap priye. Ou gen dwa nan kamyonèt w ap priye Bondye. Ou gen dwa ap kondwi, w ap priye. Men gen moun ki panse se sèlman nan legliz ou ka priye Bondye. Enben, jodi a, ann nou pataje nouvèl la non Djidji avèk moun yo. Epi, ann nou montre moun yo tou. Sa w panse si nou montre yo yon ti videyo? M panse kounye a gen anpil moun ki wè kòman yo ka priye. Moun yo te konnen yo gen dwa jis te gen dout de pozisyon ke yo ka pran pou y al devan Bondye. M panse ti videyo sa mete yo sou men yo, sa w panse, Rosie? Ah wi Richie, sa w di an se reyèl. Kounye a m kwè tout moun yo sou men yo kounye a. Yo konnen ki pozisyon k ap bon pou yo, pou yo priye. Sa vle di, depi yo pral devan Bondye, pa gen pozisyon ke ou pa pran. Tout pozisyon ke ou vle pran. Ou te mèt te kouvri tèt ou anba dra, Bondye ap vin jwenn ou. Aha! M panse tout moun kontan gade videyo a. Toulèka, nou fè yon bon travay Rosie. N ap di moun yo a la pwochèn. Pa bliye fè kòmantè nou. Mèsi.